Bonswa tout moun, bonswa la fami, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se DG pa nou k antre lakay la, se Kapiloto, nou konnen deja kisa l ye. Bon, m pa gen anpil pale anpil m pral di. E bon, mesye dam kòman nou ye? M pa swete tout fanatik mwen yo anfòm. M ap swiv yon bagay depi avan yè sou chanèl la. Men m pa twò pale, e pa tout bagay m wè m pale, m pa janm di anyen, m ap swiv. E ou wè moun YouTube, m pa t panse sa pou nou non. M pa t panse sa pou nou. Mesye, nou fè yon semèn, nou kraze yon wikenn plat, 3 chif tonbe, maryaj tonbe. Ebyen, lè nou, epi malgre sa, m rann bagay la pi senp pou nou, m pa ale fò kòmsi pou nou pa twò pèdi mezanmi. Lè konsa mesye, se ede m ede nou. Dayè, si m ap lage boul chak maten, epi lè se pa genyen nou genyen, sa vle di kisa? Kòb nou genyen se pèdi l ap pèdi. Bon, n ap pèdi. M ralanti, m pa lage boul. Mezanmi, tout moun yo nèt, tout demenaje, yo kite Kapiloto. Monchè, m byen kontan nou kite m tou. Nou kite m nan bon moman. Se la pou m wè kiyès ki avè m tou. Ebyen, genlè gen de twa grenn moun ki t ap swiv mwen an background m pa t konn sa. Ban m gade non yo la. Eskize m wi. E Wè li? Yè maten, nou lage yon videyo yè maten. Nou fè e nou gen nan tou le 3 tiraj yo. Nou sonje jan m t ap di nou yè maten an, nou gen nan tou le 3 tiraj yo, nou pa fè anyen. Ebyen, maten an la, ebyen nou refè menm bagay la ankò e se si se sa maten an se li nou te bezwen. Ebyen nou gen ni nan Georgia nou fè 55 09 nan Georgia, maten an wi. Ebyen nan menm maten sa ankò nou fè 55 nan Florida. E menm maten sa ankò nou fè lòt 3 lo nan New York, nou fè ni 21, nou fè ni 40, nou fè ni 55 nan New York. Son travay, son travay ki bèl li ye. Lè travay la bèl, men li gen lè l pou l bèl. Ou pa gen kè ou pa ka ladan l. Ebyen, e 2 moun wi mwen nan kòmantè a la ki di m sèlman se Wilbert Julien ki di DG pa dekouraje non. Se pa t ou menm ki ta vle sa. Yow, kòman w ap konprann pou moun nan ap met kòb li deyò, li pa ka genyen, e non sèlman l ap ankouraje ou menm l ap di w ban mwen, li konn ponyèt ou, li konn fòs ou deja. Lòt yo menm se lè sa bon annik vin la vin pran li vire ale. Bravo DG, bon travay DG. Chak jou konsa. Men lè l pa gou tou, m ka konprann li pa gou a tou, li p ap gou nan bouch nou non, men sa n ap fè, men toujou ankouraje travay la. Nou tout imilye m nèt. Men cha moun YouTube nou ipokrit menn. M pap di nou engra non men nou ipokrit anpil. Humm nou ipokrit anpil. Men m pa gen pwoblèm avè nou. Bon m toujou la. Sèl sa m konnen, ponyèt la toujou la. E menm mwen menm nan m toujou la. Tèt la toujou la. M ap toujou fè bèl kalkil, m ap toujou konn panse. M resi wè kiyès nou ye. Nou gen e Jean Robert e Jean Robens Civil ki di nou ankò DG pa dekouraje. Brother mèsi anpil man, anpil love. Respè pou nou. M pap de, si se pou nou menm m pap dekouraje mesye. Men lòt moun k annik vin pote boure nan sa yo te banm met la pou yo yo, se te pou mwen. Bon jan anfen man, e pa se kòmsa se yon platfòm li ye. Men si m te ka fè l pou moun ki gen bon kè sèlman, anpil moun tap vin sou chanèl la pa tap janm vin. E m pa tap gen tout pil abòne sa yo tou. Swa jamè. M pa tap gen pil abòne sa yo. Nou menm moun, moun YouTube sa yo, nou pa bon menm. M pap di nou engra, poutèt yon sèl rezon m pap di nou engra. E n ap vin la n ap pran boul. Majorite nan nou k ap vin la k ap pran boul yo, ki prale. Nou wè 2000 moun sa yo ki rete kòmsi, ou wè kounye a, videyo se 2000 views yo fè. Ou wè 2000 moun sa yo, ou konn sa k fè m pa fin bay tout 2000 moun sa yo kredi a nèt? Yo pa vle like videyo a. M pa konn si se konnen moun yo pa konnen kòman pou yo like videyo yo. Men moun yo manke like videyo yo. E pwoblèm sa m gen avè nou sèlman. Men like videyo a pa yon bagay ki difisil mezanmi. Pa egzanp, Ann gade. Ou moute sou chanèl la oubyen ou moute sou YouTube, ou jwenn yon videyo Kapiloto. Lè w klike sou li w ap gade, pa egzanp, ou wè. Èske n ap wè l byen la? Ou vini la, gade, wè li, men la, men pous like la zanmi m. Ou vini la, ou klike sou li, men sa pa gon, kòmsi ou pa gon pakèt bagay ou pral fè. Èske ou konprann? Ou pa gon pakèt bagay ou pral fè. Alò zanmi m, sispann avèk ti enèji sa a nou pa vle peze like nan videyo sa a. M pa renmen l. M pa renmen l ditou pa. Bon! Aswè a la zanmi m, m detèmine menm kout bwa. Menm nou menm nan. Zanmi m, mete like. Epi pwal gen koze, pwal gen bagay. Nou wè m ap fouye patat la m jwenn li. Sa m jwenn nan la pou mwen menm se yon ti, son demi m jwenn. M poko jwenn anyen la toujou jiska prezan. M pral fouye zo nan kalalou aswè la pou m konn kisa k genyen. An nou pati pou kalkil nou pou sware a. Sèl sa m konnen, m ap veye yon pakèt moun k ap vin fè kòmantè anba paj la, m ap fè nou malonèt paske nou mechan mesye. Nou mechan. Ann ale. Yo bay 255 21 40. E nan Georgia, yo bay 855 09 65. E nan New York, nan Florida bay 255 80 93. Bon, se yon bèl tiraj. Pou mwen menm, yon bèl tiraj. Paske masak nou te fè yè maten an, li pa t ap bon. Se kounye a m konprann reyalite a. Si nou te genyen yè maten, nou pa t genyen maten an konsa. Yè maten nou fè tou le 3 le yo konsa. Nou fè ni nan Georgia, nou fè ni nan Florida, nou fè ni nan New York. Ki pa te di nou, e 3 twazyèm lo. Men se maten an la menm, m wè kot bagay la soti. Paske maten an nan Georgia, imajine w, ou fè 2 lo nan Georgia nan maten. A monchè, ou gentan fè 2 lo la zanmi m, lè ou gentan gen met kòb nan pòch ou pou al frape Florida avèk New York. Men kounye a lè w rive nan Florida ankò, si w te pèdi nan Florida ou te ka di bagay. Ou pa pèdi nan Florida, w al frape Florida a, ebyen kounye a la lè w rive pou New York la zanmi m, sa w tande a la, pim, ou frape nèg yo. Tou le 3 lo New York yo zanmi m. Kote papye a? Domaj m pap ka moute nou. Men al tande videyo maten an. 3 lo New York zanmi m. 2 lo Georgia, 1 lo Florida. Epi premye lo nèt. Zanmi m maten, aswè a la kòm premye grenn boul n ap kenbe nan kazye nou. Nou gen 23 32. Nou pral nan batay avèk yon boul tankou 23 32. E sa k rele analiz kalkil. Poukisa m pa t vini avèk 23 maten an? M pa t ka vin avèk 23 maten an zanmi m. Li pa t elijib pou mwen. M pa t ka wè l. Kote m pa t ka wè l la, gen anpil moun k ap wè l. Enben lè w wè l la, se la l pral twò fasil nan men w. Se sa k fè dèfwa lè m di nou boul yo twò cho dèfwa, nou oblije pa kouri dèyè yo. Paske e pa tout, l ap parèt twò fasil pou tout moun. Èske n konprann? Oke? Ebyen, aswè a la zanmi m, nou gen 23 32 kòm premye grenn pwobabilite nou. Premye grenn boul nou genyen pou sware a. Ankò yon fwa zanmi m, si w renmen travay K-pi Loto a, pa sèlman vin nan kòmantè a pou di KDG, bon travay. Fè yon jès tou. Oke, fè yon jès tou. Lè m di jès, pa kòb m mande nou non. Like videyo yo zanmi m, se sifi. Oke? Toujou like videyo yo, make sure ke nou like videyo yo. Sa trè enpòtan. Gon lòt bagay m ap di nou ankò wi. E, pandan m ap di nou sa la fanatik mwen, m pa genyen nan New York non. Ou wè m fè pil masak sa nan New York, m pa genyen nan New York non. Lè m voye sou moncash mwen, m pa gon dola sou moncash. E se sou moncash m jwe. M pa gon dola sou moncash. M te kapab rele moun fè ti depo pou mwen nan bon moun lè m pa renmen flate moun tout tan. M pa ka jwe, m vin pa ka jwe. Men m t ap sakaje New York men m t ap fè yon bèl kòb. Ou mèt kanmenm, kanmenm, kanmenm. M te sipoze fè yon 250 000 goud nan New York wi. Wi. M te sipoze fè l. Imajine m pou m gen 3 lo New York, hein men. Nou fè maryaj ladan l wi. Fè 44 chif wi. 40, 21, 4 chif wi nan New York la. Pou m pa fè kòb. A monchè. Ou wè m pa fè kòb menn. M pa fè yon goud. Sa fè m mal anpil fanatik mwen yo. Sa fè m mal m pa fè kòb wi menn. Pase bagay sa twò difisil. Men aswè a la l kapab moute. Nou ka fè l aswè a. Dezyèm grenn pwobabilite zanmi m se 49 94 zanmi m. Sa se twazyèm, dezyèm grenn pwobabilite nou pral gen pou sware a zanmi m. Pa bliye mete yon grenn like zanmi m. Pase lè w mete like nan videyo a zanmi m, ou ede chanèl la avanse, ou fè l ale pi lwen zanmi m. E 49 94 se dezyèm pwobabilite ebyen n ap genyen pou maten an zanmi m. Alò pou n kontinye travay la zanmi m, ebyen nou prale pi lwen toujou zanmi m. Ann avanse. Ebyen apre 94 nou pran nan kalkil nou, nou prale avèk li nan batay avèk li pou sware a. Twazyèm grenn boul nou pral pran la pou sware a zanmi m. Sa se youn nan boul ki vrèman nève m. E wè si n pa soti aswè a m ap kite l. E m kite l definitivman, konplètman m kite l, m p ap pale avè l la menm pou rès mwen ankò. Pase demen an gentan 20, gen batay m p ap ka fè. Men, ou konnen sa k fè 80 ap soti konsa, pa bliye ou konnen ou nan fèt Sen Leyons. Fèt Sen Leyons, se sa l pote wi, 29. Se bliye m bliye. 29 89 e 97 e 08 80. E sa k l ap fè tout pil lòbèy sa w l ap fè a. Ebyen, pou sware a la zanmi m, nou prale avèk 97 nan batay. Wala ou gentan gen 3 grenn pwobabilite nan batay. Aswè a la si 23 32 pa fè koze, 97 pap pa fè koze menm. E mwen ka pito k di l wi, epi mete like, zanmi m pa kite m pale pou like. Pa kite m fè sa, pa kite m fè sa zanmi m. A monchè, kè nou kontan aswè a la zanmi m, ann fè bagay la bèl, ann ale. 97 zanmi m se twazyèm grenn pwobabilite n ap gen pou sware a. Ok, n ap avanse pi lwen toujou. 12 21, 12 21 se youn nan boul e lè l sòti konsa, li renmen tonbe pase pa bliye yo ba w 55. 55, e bon, petèt nou kapab fè chwa. E ann al fè yon ti gade de 24 42, kisa k genyen? Pou 24 42. 24 42, nou pa ka tèlman kouri dèyè l, choke dèyè l non, dè 55 la. Nou konn poukisa? M p ap twò kouri dèyè l. Se pa bon l pa bon non. M p ap twò kouri dèyè l, m pral pi lwen ke sa. Se sa lòt amatè yo pa ka fè a wi. Nou pral al de sa k pi lwen an. E sa twò pre. Imajine w si bagay la tonbe anba moun nan lè w annik ranje men w pran l konsa l ap twò fasil. Ann al de sa k pi lwen epi lè n tounen n ap desann avè l. Ann al, ann al gade yon bagay. 55. Li nan bèl pozisyon. Men, aswè a la, ou konnen pou m byen di nou tou, si gon grenn boul, si gon grenn boul, tande byen wi, tande byen sa m ap di a, m pa di se grenn boul sa pou n al jwe, si gon grenn boul aswè a, nou dwe mete tout nou menm deyò ladan l, nou dwe mete tout fòs nou ladan l, li rele 07 70. M pa merite like non. 07 70. Sa se katriyèm pwobabilite n ap genyen pou maten an zanmi m. 07 70. Apre w fin gen 07 70 patwon, pou n tèmine, n ap tèmine, a tande, 69 96 pa move menm. 69 96 pa move menm. Ebyen, n ap fè 69 96 pou maten an. Aswè a la. Oke! Kòm boul pè nan moman an se yo k ap mennen, se yo k ap fè koze, enben, tande boul pè nou pral gen pou sware yo kounye a, pou anvan w ale. Anvan n bay boul pè yo, ann fè maryaj yo. Nou wè boul pè yo, se yo k ap fè malè, se yo k ap fè dega. Enben, ann al gade ki boul pè ki gen pou sware a. Ann fè maryaj yo avan non. Ebyen, maryaj yo sa n ap fè? N ap marye 94 pa 07 70. 94 07 70. 96, atande. 96. Atande. 07 70 toujou. De maryaj sa yo nou pral avèk yo pou sware a. Pou boul pè menm. Si se boul pè k ap fè koze, boul pè k ap mennen, men nou pral a boul pè yo. Pou boul pè la fami, nou prale avèk 33 an premye pozisyon. An dezyèm pozisyon, ou genyen 77 an dezyèm pozisyon. Nou wè maten an, m pa fè tèt loto. Sa fè m mal. Se lè w wè masak sa w ap fèt konsa goudougoudou ap pase. Nou sipoze fè tout bagay yo nèt. Pou n pa regrèt anyen. Ebyen, aswè a, n ap kanpe anprent 1 pou 3 chif la. N ap ajoute 1 devan tout tèt boul yo nèt. Zanmi m, se te zanmi pa w, se te Kapi Loto. M panse next time, n ap jwenn bagay yo pi klès toujou. Èske n konprann? Lè nou wè nou pèdi zanmi m, konsidere nou pèdi, nou p ap fè koken non. E sa k fè, e mesye dam, mesye m te site non nou deja, m bliye, m bliye non an. On love tout moun mwen yo m ale, n ap kwaze demen maten nan bon videyo, ebyen n ap prezante live Georgia, Florida, New York, rezilta sware a. On love tout moun m renmen nou anpil, kontinye abòne, kontinye pataje zanmi m, ebyen ou p ap pèdi sa menm ditou pa.